On lòt prèv ankò nan bon ti mamit, nan lang kreyòl la, ke li pa nan avantaj nou sou okenn fòm pou se blan k ap mete nèg sou pouvwa ann Ayiti. Sa pa nan avantaj nou sou okenn fòm. Men on lòt prèv ankò. Ki tip de moun blan mete sou pouvwa ann Ayiti? Ki tip de Ayisyen blan bay pouvwa ann Ayiti? Ayisyen ki ka pwomèt blan an sa blan bezwen an. Sa blan ap chache ann Ayiti a. Se Ayisyen sa blan bay pouvwa. Si se blan k mete Alexis Didier Fils-Aimé sou pouvwa, nou tout gen prèv de sa, li pa t al nan eleksyon, se pa yon prezidan lejitim ki chwazi misye, li sou pouvwa. Nou pran nouvèl, nou tande sou rezo a ke se blan k mete l. E nou menm Ayisyen, nou pa konn Fils-Aimé non plis. Se wè nou wè misye sou entènèt la, se wè nou wè l sou rezo sosyo yo. Se tande nou tande l premye minis, se tande nou tande l se chèf. Pèp ayisyen pa konn Fils-Aimé. Se premye bagay, si blan sa k ap mete moun sou pouvwa ann Ayiti, si blan sa te moun, premye bagay li te dwe verifye pou nou, èske nou konn Alexis Didier Fils-Aimé? Èske nou konn misye? Dayè l pa menm sanble avè nou. Li pa pale menm jan avè nou, li pa sanble avè nou. Blan just ranmase l, i fout li sou pouvwa. Kounye a kesyon mwen menm avè w ta renmen peye 100 dola ameriken pou yon moun ki ka reponn kesyon sa pou nou. Kisa Fils-Aimé pwomèt blan pou blan mete l sou pouvwa? Pouvwa sa l gen la a se blan ki ba li l. Se blan k mete l. Blan p ap mete Fils-Aimé sou pouvwa gratis. Blan k ba l pouvwa a, se yon bagay misye pwomèt blan. Mezanmi kisa l ye? Kisa misye pwomèt blan? Kisa l pral ba li? Fils-Aimé ofri blan Mòl Sen Nikola pou si Ameriken vle elimine Kiba pou l itilize Mòl Sen Nikola pou l fè l. Fils-Aimé ofri blan Lagonav, resous nou gen anba tè yo. Kisa Fils-Aimé ofri blan pou blan mete l sou pouvwa? Nou tout gen prèv nan men, se pa moun ki di nou. Blan p ap mete pèsonn sou pouvwa gratis. On bagay nèg la ofri blan. On bagay nèg la pwomèt blan. On bagay blan an t ap chache ann Ayiti, nèg sa resi di blan l ap fè l jwenn ni. Se sa k fè w wè blan mete kèlkeswa nèg ki ka pwomèt blan an sa l ap chache a, blan ap mete l sou pouvwa. Se fason sa Alexis Didier Fils-Aimé rive sou pouvwa. M ka garanti w sa Fils-Aimé pwomèt blan li pa nan avantaj nou, kèlkeswa sa l ye a. Li p ap nan avantaj nou. Kounye a, se verifye pou nou verifye, èske nou ka verifye ki dil yo fè? Kisa l ofri blan? Se la pwoblèm nan ye wi. Kijan nou ka verifye ki dil yo fè? Lè m di w fòk nou lapide, fòk nou pann kèlkeswa Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan, fòk nou pann li sou Channmas. E pa prèv yo. Ou p ap abòne avè m, ou p ap pataje sa m ap di yo, paske se ou menm ki koz Ayiti rive kote l ye la. Si nou t ale nan menm direksyon avè m, nou t ap sipòte analiz mwen yo, nou t ap fè menm analiz avè m, m ka sèmante ba ou Ayiti t ap chanje. Si gon Ayisyen k aksepte pouvwa nan men blan, li vin kale kò l sou pouvwa, difèt ke se yon blan k mete l, Ayisyen sa nou dwe pann li pou nou trase yon egzanp. Paske blan pa ka mete Ayisyen sou pouvwa ann Ayiti, se pèp la k dwe fè l. Se pèp la k dwe fè l. E fòk nou trase yon egzanp. Se sèl mwayen sa nou ka trase egzanp lan. Pann youn sou Channmas piblikman. Egzanp, Alexis Fils-Aimé. Pou ki rezon m pa respekte Alexis Didier Fils-Aimé? Premye minis sa Fils-Aimé nan reyini ak Krisla, chèf gang Krisla an kachèt anba chal pou nou pa konnen. Misye pa respekte tèt li kòm premye minis. Si l pa respekte tèt li, kote m pral respekte l la? Yon Krisla k ap vyole timoun 12 an, ki nan kidnaping, ki nan kòche Ayisyen an vann ògàn li. Krisla kidnape Fontamara, Kafou, Matisan. Olye premye minis sa detwi Krisla, li nan reyini avè l an kachèt. Misye pa merite respè m, ni l pa merite respè okenn Ayisyen. Nou pa wè jeneral nan Viv Ansanm yo kite Fils-Aimé ap dirije trankil san pwoblèm? Se paske Fils-Aimé gentan aranje l ak Krisla pou Krisla kalme tout jeneral nan Viv Ansanm pou yo pa anmègde l. Ti vòlè. Marco Rubio, sekretè deta ameriken an, orijin kibèn, li pale espanyòl byen, difèt ke l grandi Etazini, li pale anglè byen. Li te senatè, jounen jodi a, li se sekretè deta. Li te kandida laprezidans tou, wi. Èske se konnen Marco Rubio pa konnen ke Alexis Didier Fils-Aimé konn nan reyini, konn nan chita pale an kachèt a chèf gang Krisla an Ayiti, ki fè l al reyini a Fils-Aimé nan caricom? E konnen l pa konnen, Alexis Didier Fils-Aimé fè 15 mwa sou pouvwa kòm premye minis, menm Matisan l pa debloke pou nou. E l t ap touche chak mwa. Li fè 15 mwa l ap piye peyi a, li pa fè anyen pou nou nan 15 mwa sa. E nou tout k ap tande m la, pa fouti di yon bagay ke Alexis Didier Fils-Aimé te fè pou Ayisyen nan 15 mwa sa l te fè sou pouvwa kòm premye minis. Marco Rubio pa la, li pa konn bagay sa yo, ki fè l al chita, l al nan bay lamen, l al nan reyini avèk yon nèg konsa. E apre l fin chita, apre Marco Rubio fin chita a Fils-Aimé nan caricom, Fils-Aimé santi l kounye a l gen plis pouvwa wi. Misye santi l gwo nèg kounye a wi. Li kanpe sou gwo lestomak li apre reyinyon sa a. Marco Rubio mechan men. Li mechan. On nèg ki nan reyini avèk gang. W al chita avè l nan caricom ou ba l plis pouvwa. Ou mechan. Nan 15 mwa sa a Fils-Aimé fè sou pouvwa kòm premye minis, si l te vle detwi Viv Ansanm pou nou, l pa t ap fè l? Li pa t gen mwayen? Li pa t gen kòb nan men l? Li pa t gen ekipman? Pou ki rezon l pa fè l? Hein? Paske l se yon chèf gang nan Viv Ansanm. Li se youn pami jeneral nan Viv Ansanm yo. Marco Rubio pa konn sa, ki fè l al chita a misye nan caricom. Marco Rubio pa konnen ke se nèg CPT yo ki te vini avèk Fils-Aimé, nèg CPT yo k piye peyi a, y ale, yo pa regle yon mèd. Yo pa konnen se menm yo menm nan k te vini avèk Fils-Aimé. Si yo pa la jounen jodi a, li kite Fils-Aimé kontinye, li bay Fils-Aimé pouvwa, li pa pral diferan a nèg CPT yo. Tande byen sa m pral di la wi, se kreyòl m ap pale avè nou. E se kreyòl mwen pi pa konn pale. Ok. Si m ap pale kreyòl avè nou e paske m vle nou konprann sa m ap di a. Paske se sèl mwen ki ka di l e se sèl mwen ki an pozisyon pou pale konsa. Paske politisyen Ayisyen yo pa konnen m, jeneral nan Viv Ansanm yo pa konnen m, jounalis ayisyen yo pa konnen m, ou menm k ap tande m la w pa konnen m. Yon moun tankou m, se mwen menm ki ka devwale, se mwen menm ki ka denonse nenpòt vagabon ann Ayiti ki pran pòz otorite anpi k ap fè wout pa bwa. Ayiti se pou mwen li ye tou paske m fèt ann Ayiti, m ka defann peyi m nan. Sa m pral di w la, tande l avèk atansyon. Samuel Kanapevè, Dimitri Herard, Muscadin, Guy Philippe, Barbecue. Ou wè 5 nèg sa yo? se kriminèl yo ye, se bandi yo ye. Men Alexis Didier Fils-Aimé pi bandi pase yo. Olye nou gen Alexis Fils-Aimé ki pi bandi pase 5 nèg sa yo m site non yo la a, pite se 5 nèg sa yo nou gen sou pouvwa. Se youn nan rezon m pèdi tan m la a, m fè tout jounen an la a, m ap anrejistre videyo mande pou Guy Philippe, Muscadin, Barbecue, Samuel, Dimitri Herard, pou yo 5 sa a met tèt yo ansanm, konpoze ansanm, pran pouvwa. Animal nan mal, li nan mal nèt. Nèg k ap dirije yo, se bandi yo ye. Nèg k ap dirije yo, se kriminèl yo ye. 5 nèg sa yo ka dirije tou. E ki nouvèl mwen gen pou ou la ki nan avantaj ou? Si se 5 nèg sa yo ki pran pouvwa y ap dirije, sitiyasyon nou gen ann Ayiti la nou p ap genyen l. Tout wout nèt ap debloke. Matisan ap debloke. Nou p ap tande kidnaping ankò. Nan pati sa nou gen avantaj wi. Nou gen avantaj. Ou gon Fils-Aimé la ki gen tout pouvwa nan menl an Ayiti ki pi bandi ke 5 nèg sa yo m site non la. Tandiske li pap ka debloke Matisan, li pap ka debloke wout nasyonal yo, ni li pap ka kanpe kidnaping nan. Si se 5 nèg sa yo kap dirije nou pap gen kidnaping nan. Tout wout nèt ap debloke, tout tèritwa ap renmèt. Kot sa w pa ka konprann nan menn?